koupe l, paske m panse ke gen anpil nan nou k ap bezwen sèvi avèk sa. M rive nan yon faz nan vi m la kote m pa anvi jistifye m devan pèsòn. M vrèman pa santi m gen kouraj nan pwouve rezon m devan moun ki gentan ban m tò. Ni nan jistifye inosans mwen devan moun ki gentan plede m koupab. Paske m vin reyalize tout sa yo se perte de tan. Ah, w ap byen pale. W ap byen pale la. M vin reyalize se gaspiyaj denèji. Paske w wè moun ki pa fè w konfyans lan, moun ki pa dijere w la, moun ki pa renmen w lan, ou mèt gen rezon l ap still toujou ba w tò. John, èske w koupe sa m di la? Ou mèt inosan, l ap pentire inosans ou pou fè l sanble koupab. Bon, à quoi ça sert pou m ap pwouve inosans mwen oubyen tò m devan moun sa yo? M ap jis kite m nan panye a kòm pèsi melanje ak seleri. Nan mitan panye a yo ka gen difikilte pou konn kiyès ki kiyès. M wè apati de preparasyon pla yo, sant nou, gou nou, ap pwouve tout moun kiyès ki kiyès. John, repran sa e koupe sa. M wè apati de preparasyon pla yo, sant nou, gou nou, ap pwouve tout moun kiyès ki kiyès. Kèt, gad on pawòl mesye.